la, non? Ou mèt pase kote tout moun yo pase a. Nan arive a. Senatè Moïse, nou konnen w te nan toune an Afrik, donk ou ateri Ozetazini, di nou non sa k pase. Se yon bèl toune, men fen toune a li fini an katastwòf. Sa k pase? Pandan m ap tcheke, m wè 2 ajan vin pran m, y al avè m. Kounye a m tande yo mande m, nan mwa novanm nan sa m te dwe ak Madolo. M di m pa t pale ak Madolo. Men yo di non, non, sa pa enpòtan. Bon, sa w t al fè an Afrik? Lè m di kòman m al vizite Afrik. Kounye a yo di m fò m di kisa m t ap di avèk chak moun m te rankontre avè l nan kontinan afriken an. M di m p ap pale. Se gade m gade, yo mete m nan sal, epi al pran lòt moun ki t avè m yo. Y al chache yo tou vin avè yo. Aprè yo kite moun yo ale, yo di moun yo mèt ale, mwen yo kenbe m. Epi aswè vè minwi yo mete m nan prizon. Se vè 8 è, 9 è la m wè yo frape, nèg yo di y ap voye m American Airlines. E konsa bagay la pase. Donk kijan w entèprete sa k pase a? M poko Kijan w entèprete l? M poko entèprete l non. Men se kounye a m konprann poukisa gen dirijan ki pè pran responsablite. Men, depi w wè moun sa yo reyaji, konnen m frape yo fò. Koman sa santi w? Sa vin ba w plis fòs nan konba a? Oh, jiskobou nou prale? Ok, bon, wi. Si w wè yo reyaji konsa, yo pran kou. Paske se yon desizyon nou pran pou Ayiti sòti nan sa l ye la a. E m p ap kanpe nan wout. Dakò, bon. Mèsi. Plis pase 4 sitwayen deja enskri pou pòs premye minis devan Konsèy Nasyonal Tranzisyon nan kad demach Akò Montana mete kanpe pou yon egzekitif bisefal. Mèt Théophin Iswick ki enskri pou pòs premye minis ap di poukisa li antre nan demach sa. Mwen te pote m kandida pou yon pòs anndan gouvèneman koupe fache. Nou reprann dwa a lotodetèminasyon de pèp nou, pou nou reprann dwa grandèt majè nou, ebyen poukisa ou pa enplike w, ou pa rive e al egzèse nan yon espas desizyonèl pou peyi w. Ebyen, depi lò, nou te antre nan batay pou ke nou kapab enpoze nou kòm yonn nan kandida pli favori pami tout kandida yo pou pòs premye minis. Nou pa di se nou menm ki pi bon, men nou kwè nou gen yon konsyans, nou kwè nou genyen kapasite, nou kwè nou nan pwofesyonèl ki di, ki pral ankadre nou pou pèmèt nou akouche akò koupe fache a. Ansyen senatè Steven Yvenson Benoît, Boliver Claude, se kèk pami lòt ki poze kandidati yo pou pòs premye minis pou vin ranplase Ariel Henry nan gouvènman bisefal la. Alòske, nan yon tweet premye minis Ariel Henry pibliye sou kont ofisyèl li nan jou pase yo, fè konnen nouvo prezidan k ap rantre nan palè nasyonal la dwe sòti nan pwochen eleksyon gouvènman li an prevwa òganize. Depi Pòtoprens, mwen se Masiado Vilmé pou Lavwadlamerik.